Esaïe 41, verset 10. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promets pas de regard inquiet, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma main, de ma droite triomphante. Alò, mes bien-aimés dans le Seigneur, nan lè sa a, donk nou kontan pou nou kapab ansanm, pou nou glorifye le nom du Seigneur. Donk, se yon okazyon beni, monte, monte nan liy priyè a, ou menm k ap konekte, monte pou kapab lapriyè, pote kri w yo bay Bondye. Alò, lòske nou gade nan liv Ezayi 41, vèsè 10 la, li di, Ne crains rien. Sa vle di, pa pè, Jezikri avè w. Pa pè, Letènèl dèzame ap kondwi w, l ap pwoteje w, l ap gide w, l ap pran swen w, e li di w, kèlkeswa jan batay la ye, se pou w rete fèm. Kèlkeswa jan pèsekisyon an ye, se pou w kapab fikse je w sou Bondye. Lò, pawòl la di, ne promène pas de regard inquiet, paske nou konn toujou di sa, enkyetid yo, nou pote enkyetid nou yo, sa ki te kapab rann nou enkyè, nou pote l bay Bondye. A, paske l pral di, car je suis ton Dieu. Lòske Bondye n ap sèvi a, se li menm ki pou delivre nou, se li menm ki pou sove nou, se li menm ki pou restore nou. Paske nou di sa, il restaure mon âme. E nou pral gade, enben, nan Sòm 22 a, ki sa l di? Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu m'abandonné? Hein? Pourquoi m'as-tu m'abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, hein, sans écouter mes plaintes? Maten an, si w santi prezans Bondye lwen w, di pawòl sa a, Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu m'abandonné? Donk, Senyè a, Bondye nou an, li p ap janm abandone pitit li. Nan soufrans yo, nan maladi yo, nan tèt chaje yo, li konnen bezwen w yo, li konnen kòman moman yo yo di, li konnen kòman moman yo parèt nwa. E sa fè li di w, enben, fòtifye, fortifiez-vous ce matin. Alò, li di ke pa pè, se pou fikse je w sou Bondye. Si je w pa fikse sou Bondye, w ap santi w genyen, enben, perèz. Menm jan, enben, lòske, enben, sèvitè de Dye a t ap mache sou dlo a, Pyè, enben, lòske, li kòmanse mache, li gade pye l, li kòmanse efwondre. Sa vle di, kretyen, pandan ke w sou wout lan, e pou w pa gade falèz yo, pa gade pwoblèm yo, pa gade maladi yo, pa gade pèsekisyon yo, Gen de moman ki parèt defwa, se moman pou ta twouble, se vre, se moman pou ta pèdi fòs. Men, Senyè a l ap di w pran fòs, pran kouraj pou w kapab avanse. Paske, lòske David, sèvitè de Dye a, li santi li sèl, li santi li pa kapab, li mande Senyè a sekou. E sa l pral di nan Sòm 22 a, li di, Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu m'abandonné? David, enben, fè chan sa a Letènèl pou l kapab di, Senyè, mwen pou kò m. E sa fè, lè w ap chante yon chan kretyen, lè w ap rele Letènèl dèzame, pou di Senyè a sa w ap travèse, pou di kòman ènmi an leve kont ou, kòman ènmi an pa vle w avanse, Senyè ap tande w. Lò, nou pral wè dezyèm vèsè a nan Sòm 22 a, li di, Mon Dieu, je crie le jour. Alelouya! Moman sa a ke w ap rele Senyè a, di, Senyè, wi, mwen kriye nan pye w, mwen rele kot sekou m ap sòti. E David pral di, Et tu ne réponds pas. Defwa, lè w pa tande Senyè a reponn ou, l ap pran, l ap pran swen, l ap pran swen èske ou sou wout la vre, l ap pran swen èske ou vle mache, enben, sou vwa sa a, enben, li di, enben, sou chemen etwat sa a, èske ou vle mache sou li vre? Lò, David di ke lanwi, et je n'ai point de repos. Sa vle di, David pa dòmi. David pa gen somèy. Maten an, konbyen nan nou ki pa gen somèy, ki santi somèy nou, hein, li fini? Men Bondye ap di w ke se li menm ki se pwoteksyon w, se li menm ki se refij ou, se li menm ki se gadyen w. Ènmi an pa ka fè gòl sou ou, kretyen. E sa fè n ap di w ke lè ènmi an panse, hein, li ta fin avèk ou, lè ènmi an panse, ebyen, li, ebyen, ap retire lavi w. Donk n ap di l ke l pa kapab paske ou nan men Bondye. Li pa kapab paske ou asire nan men Kris lan. E sa fè pawòl la pral di, En toi se confient nos pères. Ils se confiaient et tu les délivrais. Donk Senyè a kapab delivre w kretyen paske li se Bondye delivrans lan. Li se Bondye ki bay viktwa. Li se Bondye ki bay asirans. Li se Bondye ki bay lafwa. E sa fè moman sa a kretyen, se pou w mande lafwa Abraram lan. Se pou w mande Bondye, enben, lafwa Jòb lan. Paske Jòb, li pèdi tout byen li, li pèdi tout sa l te kapab posede, hein, sur le plan matériel. E menm kò fizik lan kòmanse atake. Hein, e sa fè ke si, enben, ènmi an ta atake tout sa w genyen, tout sa w ta posede, e nanm ou, pa kite l atake nanm ou. Paske si l pran nanm ou, donk konnen w pèdi tout sa ou te kapab posede. Men byeneme, anben n ap wè Jòb, li te pèdi tout sa ke l te genyen, men li pa t pèdi esperans li nan Bondye. E sa fè ke esperans ou nan Bondye maten an, kretyen, sa vle di gwo bagay devan ènmi an. Sa vle di gwo, grand choz devan ènmi k ap pèsekite w la. Lò nou genyen okazyon pou nou kapab fè kè nou kontan. Nou gen okazyon pou nou kapab di se Letènèl ki Bondye. Nou gen okazyon pou nou kapab loure Senyè a malgre jan sa ye. Paske nou menm kretyen, pawòl la di klè, nou genyen pou n pèsekite, nou genyen pou n pase dè moman de touman, dè moman de chagren, dè moman ke, enben, moman yo ap parèt nwa. Men se pou n fikse je nou sou Senyè a. Nou pral lapriyè, men avan menm nou lapriyè, enben, n ap wè kòman David, enben, li te fè, te di pawòl sa a, enben, nan Sòm 15 lan, vèsè premye a. Wi, Sòm 15, vèsè premye a. Li di, O Éternel, hein, qui séjournera dans ta tente, hein, qui demeurera sur ta montagne sainte. E li di, Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Tout moun ki pratike laverite, donk Bondye avèk ou. Nou pral lapriyè konsa, e nou pral rele Senyè a, li va tande nou. An nou lapriyè. Sen, sen, Letènèl dèzame, Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la. Moman sa a, nou pwoche devan w, nou glorifye non w, e nou egzalte ton non, Senyè, ou menm ki mèveye, ou dign de glwa. Donk, se yon maten beni, Senyè, se yon maten ke chak fwa nou wè nou dòmi, nou leve, se yon gras imeritab. E maten an, ou di nou, pa enkyete nou pou anyen nan Ezayi 41, vèsè 10 lan. Paske, nan batay ke n ap mennen an, ou p ap lèse nou sèl. Nan moman ke n ap travèse a, Seyè, w ap voye Sentespri w akonpanye nou. W ap voye Konsolatè a kouvri nou. E Seyè, nou glorifye non w pou sa. E Seyè, nou pa genyen, o, trezò, nou pa genyen lò, nou pa gen lajan, nou pa genyen bèl machin, nou pa gen bèl kay. Nou pa genyen anyen maten an pou nou ta kapab, anben, prezante ba ou. Men nou prezante lavi nou, nou prezante kè nou, nou prezante lespri nou ba ou. Wi, maten an, gen anpil ki aflije, gen anpil k ap travèse dè moman di, dè moman de touman, dè moman ke Seyè, yo pa wè pèsòn moun ki pou ede yo. Men lòske yo fikse je yo anlè, yo di, Senyè, ou se sekou yo. Senyè, ou se fòs yo. Senyè, ou se tout pou yo. men ou va tande yo maten an. Gen, anben, ki, anben, direksyone yo lopital. Gen ki direksyone yo, Seyè, a, sou kabann lopital. Doktè, anben, Seyè, di ke pa gen lavi pou yo. Defwa maladi ke yo ap travèse a, a, wi, yo pa kapab ankò, soufrans lan di. Genyen, Seyè, pèsekisyon ki ap travèse a, ènmi an di toudetan, anben, l pa met do yo atè, toudetan, a, yo pa wè lavi yo fini, a, Senyè, wi, ènmi an di l ap pèsekite yo. E Senyè, nou konnen ke ou se yon Bondye, ou toupwisan nan konba ke w ap mennen an. Anben, lòske pèp, anben, ejipsyen an t ap travèse, anben, lamè wouj, anben, pèp, anben, Izrayèl la, Senyè, anben, ki t ap travèse lamè wouj, e pèp ejipsyen an t ap pouswiv yo. Seyè, kèlkeswa ènmi k ap pouswiv pitit ou yo maten an, kèlkeswa ènmi, Seyè, ki pa vle pitit ou yo travèse, a, Seyè, a, espas, anben, ou ba yo pou yo travèse a. Ke Seyè yo anglouti maten an. Ke fòs tenèb la brize maten an. Kèlkeswa lang, anben, k ap, anben, ki leve kont yo, men yo maten an, Seyè, nou deklare ke yo san zefè. E ke pwisans ou manifeste, Seyè. Ke grandè ou ranpli yo. Pa gade de peche nou maten an, Seyè. Pa gade de fot nou yo. Men, Seyè, gade kè nou, Seyè, ki pwoche, a, k ap rele ou, ki konnen ke ou egziste, ki konnen, Seyè, ou se Bondye pa ekselan, ou se Letènèl dèzame. A wi, gen fòs nan san Kris. Wi, gen fòs nan san Kris. San w ki te vèse a lakwa, ou menm ki monte lakwa pou ba nou lavi, ou menm ki monte lakwa pou ba nou, Seyè, viktwa. E Seyè, ke viktwa, Seyè, a manifeste maten an. Ke pwisans ou manifeste maten an. Ke pwoteksyon manifeste. Alelouya, nan lè sa a, Dye damou. E afen ke Seyè ou va mete yo deyò. Genyen ki aflije maten an. Genyen, Seyè, ki pa wè agoch, ki pa wè adwat nan sa ki ap travèse a. Genyen ki soufri touni, ki soufri grangou, ki soufri amètim. Men, Seyè, maten an, ou gen yon mo dankourajman w ap ba yo. Ou di yo, pran fòs, ne crains rien, car je suis avec toi. Se sa w ap di nou maten an. Ou avèk nou, nou pa dwe pè anyen. E Seyè, kenbe nou dans la foi e ba nou yon fèm asirans. Touche sa yo ki pa kapab. Wi, transfòme sa yo ki pèdi espwa. Gade sa yo ki dekouraje. Gade sa yo, anben, Seyè, ki pa gen fòs ankò pou yo avanse. E Seyè, ba yo le bwa e pou yo kapab arive genyen kous la maten an. Ke ènmi an, li san zefè. Ke fòs tenèb la brize. Ke tout flèch ènmi an kase. E ke flèch nou yo flechi, ke yo kapab ale, anben, genyen konba sa a. Seyè, nou tire flèch yo maten an, flèch de levanjil, flèch de levanjil, flèch de levanjil, ke li manifeste sou lavi nou, o non de Jezikri. E nou t'en priyons. Amèn. Amèn. Bondye beni w yon lòt fwa ankò. Donk, nou kontan pou nou te ansanm. Rete konekte, pataje, kite yon like, ke Bondye beni w.